Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Dave. Jounen jodi a, m vin prezante nou yon nouvo videyo. Ban m di nou ti fraz sa, lavi se yon lekòl, chak jou nou aprann yon nouvo bagay. Ebyen nan videyo jounen jodi a, m vin montre w yon nouvo bagay oubyen raple w yon bagay ke ou te bliye. Pou wè de kisa m pral pale, gade videyo a jiska lafen. Ann al gade ansanm avè m. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vin pale nou de fwontyè. Fwontyè se limit ki egziste antre de peyi, de zòn, de rejyon, de vil, pou n site sa yo sèlman. Ase souvan, fwontyè separe pa yon lanmè, yon rivyè, oubyen yon grand rue. Men, pou kèk peyi se pa sa li ye ditou. Gon pakèt fwontyè, lè nou tande gen de peyi jan de fwontyè sa yo ye, y ap vrèman etone nou. M pral eksplike nou, pami fwontyè ki pi ra nan mond yo, m pral eksplike nou 5 nan yo. Fwontyè ki pi ra, ki pi dwòl nan mond lan. N ap prale premyeman, se fwontyè ki egziste ant Kore di Nò, Kore di Sid. Kore di Nò, Kore di Sid, jan nou an sou an, nou ka di se de peyi frè, se de peyi ki sipoze viv ansanm san pwoblèm, men an reyalite se pa sa li ye. Paske, se de peyi ki souvan gen chire pit antre yo menm. Fwontyè ki egziste antre Kore di Nò, Kore di Sid, separe pa yon ti bout mi. Kote yon bò se Kore di Nò, yon lòt bò se Kore di Sid. Yon bò se Kore di Nò, yon bò se Kore di Sid. Militè siveye fwontyè sa a 24 èdtan sou 24. Se youn nan fwontyè nou ka di ki plis siveye nan mond la. Nimewo 2, fwontyè ki egziste antre Etazini avèk Lawisi. Etazini, Amerik di Nò, Lawisi, Ewòp. Nou ka di li vrèman enposib pou 2 peyi sa yo ta gen fwontyè. Ban m eksplike nou. Yo gen yon fwontyè ki se sou yon grand il ki rele les îles Diomède. Se 2 lil ki tou pre, ki fas a fas, yo separe pa 4 kilomèt anviwon. Yon bò se pou Etazini, yon bò pou Lawisi. Se nan fwontyè sa tou, liy chanjman de dat la pase. M pral eksplike nou bagay ki trè ra. Kote 2 peyi, 2 il ki fas a fas, 4 kilomèt de distans separe yo, epi lè a diferan. Kote Letazini, li gen dwa 9 è nan maten, samdi, epi Lawisi li 6 è nan maten dimanch. Se 2 bagay ki vrèman ekstraòdinè. Nimewo 3, se fwontyè ki egziste antre Bèljik, Lawoland. M pral eksplike nou yon bagay ki trè klè. Jan n ap gade l nan foto a, kote liy lan pase nan mitan pòt la. Lè liy lan pase nan mitan pòt la, sa vle di, yon bò se Lawoland, yon bò se Bèljik. Imajine w si w gen yon kay ki 2 chanm. Kote yon chanm tonbe nan bò Lawoland, yon chanm gen dwa tonbe nan bò Bèljik. Pandan kay la, se menm fanmi an k ap viv ladan l, manman w Lawoland ap dòmi Lawoland, epi papa w oubyen pitit ou ap dòmi Bèljik. Ou gen dwa antre nan yon restoran tou, w al achte, ou antre nan bò Lawoland, w al peye nan bò Lawoland, epi ou sipoze al chita nan bò Bèljik pou manje. Se pa yon bagay ki vrèman twò grav paske toulede pèp yo pale prèske pale menm lang epi yo itilize menm lajan. Sa pa twòp pwoblèm. Nimewo 4, nou pral pale w de fwontyè ki egziste antre Brezil, Ajantin, Paragwe. Nou ka rele l triple fwontyè. Triple fwontyè, nan yon sèl foto ou ka gade jan w ap gade l la, w ap gade Paragwe, Brezil, Ajantin. A vle di sa se youn nan fwontyè ki trè ra, trè dwòl nan mond lan. Nimewo 5 pou n fini, se fwontyè ki egziste antre Lachin ak Nepal. Sa se fwontyè ki pi wo nan mond lan. Fwontyè sa sitiye sou tèt mòn Everest. Se mòn ki pi wo nan mond lan, li mezire 8848 mèt. Se fwontyè ki pi wo nan mond lan, fwontyè a plase egzakteman sou tèt mòn Everest. Se te sa yo m te pote pou nou, 5 fwontyè pami fwontyè ki pi ra nan mond lan. Se la m ap kanpe videyo a, m ap mande ou menm ki renmen videyo a, pa neglije like li, pataje l epi. abòne a chanèl la, w ap gade adwat ekran telefòn ou, w ap klike sou bouton ki make s'abonner oubyen si telefòn ou an espanyòl l ap make suscribirse. M ale, n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo m ap vin pote pou nou. Babay tout moun. Kenbe la.